Men, depi maten la 25 desanm la, m poko jwenn anyen menm. Brasè la frèt nan moman, m poko jwenn yon moun la. Depi nenpòt moun m jwenn m ap brase la. Depi m pran l, m ap kidnape l, m ale avè l la pou fanmi l pot kòb pou mwen. M poko jwenn anyen menm, mesye. Chet, mesye, pa gen kòb menm, pa gen kòb nan peyi, mesye, pa gen bwas. Si yon nèg pa fè yon kidnapin, ou pa ka fè kòb menm. Antouka, sa k pase la jodi a la, gen pwoblèm, m ap pran l. Pa gen kontwòl anyen menm. Sa k pase a, m ap pran l. Te m ale, bon, m ale, m ale, m ale, m ale. Sa m jwenn kwaze avè l la sou chimen, m ap pran l nèt. Epi m ale, m al brase moun sa a nèt. Sa m jwenn nan m ap pran. Mwen menm bwas la m ap pran l. Se gade yon lavi mezanmi. Tout sa w manyen nèt nan lavi a pa gen yon anyen ki bon mezanmi. Ou manyen pye, pye pa bon. Ou manyen tèt, tèt pa bon. Alafinal, ou eseye tire yo. Ou tire pye, pye kole. Ou tire tèt, tèt kole. Ou tire men, men kole. Kounye a, gen lè m pral reflechi bagay yo yon lòt fason pou m wè kisa pou m fè pou m viv. Paske Bondye pa t voye moun pou moun viv konsa. Bondye te voye nou tout pou nou viv byen. M ap imajine bagay yo pou m wè kòman sa prale. Oh! Sa sòti byen, m ap bon sou sa kanmenm wi. Epi kou pase. Chita, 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 chita. An, m ap pase la, m vle di sa ki bay sa la, m pran sa, m antre ansanm avè l la, m pral sèvi avè l la. Kanpe, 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 an nou mete l la. Ah, depi maten an la, m pa jwenn anyen, m jwenn sa, m jwenn zibye sa la. An, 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 an antre. Pran, pran bay pou mwen, m ta mare je l, chasè a twò ba l, pou m ka al ansanm avè l. Mezanmi, oh Bondye! Mezanmi! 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 Nou pral mete l andedan la. Kanpe, leve, mache, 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 mache. Mezanmi! Mezanmi! Kounye a la, m pral degaje, m pral degaje la pou m rele fanmi misye la pou nou ka gen kontwòl li, pou nou ka rele yo pou yo pot kòb la pou nou fè kòb la paske nou pa gen kòb, fò nou fè kòb, nou pral fè kòb avèk nou rele sa, sa yo ban nou an, nou pral pran, nou pral gad si nou ka fè yon 10 000 dola oubyen yon 30, 40 mil yo, sa pral depan. Degaje w pou al fè manje pou ba li, pou al tcheke manje pou ba li, nou p ap maltrete l. N ap bay manje l manje epi nou p ap maltrete epi lè fini pou nou ka tcheke l, pou nou ka, pou li ka rele fanmi. Pou nou fè kòb la sou li, nou pap tèlman maltrete l. Ok, mwen pran ti manje m pote bay misye. Anben ok, degaje w non, fè sa vit, fè sa vit. Ok. Kote bouchon? Mezanmi, mwen menm, se yon pitit malere m ye wi. Kanada ou Frans ou pa gen moun la? Mezanmi, mwen pa gen moun nan peyi sa yo non. Anben m pral rele yo la pou yo fè kon yo konnen pou yo jwenn kòb la san sa lanmò ou lavi. Mezanmi zanmi m tande m kòm se kreyòl ou pale menm si m pa wè moun ki fè m sa men m gentan wè se yon ayisyen parèy mwen ki fè m sa papa m se zèb li se kle manman m se. M pa nan bann pale ansanm avèw nimewo telefòn yo pou ban mwen. Anben ok nimewo telefòn nan 36. Tann mwen tann mwen tann mwen tann mwen tann mwen. Zanmi. Wi, 36. 49. 73. 19. Anben ok, m pral rele yo la. Ban m rele yo kounye a la. Alo? Alo. M pa nan alo ansanm avè w la. Se ti frè w la mwen kontre anba la, m pran l, m kidnape l pou voye kòb la, pou voye kòb la vini. 50 000 dola ameriken vèt. 50 000 dola vèt. Ou tande vèt. Nou kidnape l? Sèl ti frè mwen genyen nou kidnape l? Depi w pa voye kòb la, lavi w lanmò. Lavi w lanmò. Se swa m touye misye, oubyen m ap touye l epi m al lage l 3 bosal anba la. M ap al lage 3 bosal pou ou wi. 50 000 dola vèt. Lè w jwenn kòb la m ap. A, m pa bezwen konnen si w malere. Enben silvouplè ou ka fè m pale ansanm avè l? Anben oke, m ap pase w misye, m ap pase w misye. Yon telefòn pou ou, pale a fanmi w, pale a fanmi w, pale a fanmi w. Alo, ti sè. Wi, alo, frè m, kòman ou ye? Mwen byen, mwen anfòm, mwen anba men nèg yo. Nèg yo pran m jodi a. Fè, fè, di sa w ap di a vit, wi. E papa m, kote papa m ye? Non, papa m poko vini non, l al nan jaden depi maten, li poko. M ap di w yon dènye bagay. Kòm mwen konnen kòman bagay yo ye lakay pa bon, paske kote m ye a, yo ban m manje, yo ban m bwè. E nan zòn kote, nan zòn kote yo kidnape m lan, se, se di papa m kote li te achte ti moto a ansanm avè m avantyè a, se la, se la nèg yo kidnape m. W avè papa m, n a pase nan zòn sa tou, paske si nèg yo kidnape nou, n a vin jwenn mwen paske la yo bay manje, yo bay bwè.